Jodi a m te vle pataje videyo sa a avèk nou, moun ki sonje kòb sa a. E se te 25 goud. Sa pa gen twò lontan de sla. Mwen menm, mwen se yon jèn gason ki ap viv aletranje kounye a kòm anpil lòt Ayisyen. Mwen kite Ayiti nan ane 2005 a 18 an. Sa vle di ke m te gentan konn kòb sa yo trè byen. E 25 goud sa, se yon nostalji l ye. Genyen jèn m panse ki nan trantèn, nan 30 monte pi wo, k ap sonje l. M pa konnen si w gen 25 an, si w gen 20 an, si yo vrèman te konn itilize kòb sa ankò. Men, se te yon 25 goud ki pote anpil souvni. Nou pral detaye l, nou pral analize l, nou pral gade l trè byen. Se te yon trè bèl kòb, bèl, trè bèl, trè bèl kòb ayisyen. N ap gade la, BRH. Banque République Haïtienne. Banque République d'Haïti. Nou sonje, ki moun ki sonje ti fil sa ki nan mitan kòb la? Ou sonje yo di w si l pa gen ti fil sa, nou sonje reklam sa yo. Si l pa genyen l ladan l, li pa orijinal, se yon fake kòb li ye, se yon fo monnen. Donk, pandan m ap kite kòb 25 goud la la, mwen te vle fè yon ti pale byen rapid de sa m sonje de kòb sa. Sa m sonje de li menm. Answit, m mete l yon ti jan pi wo pou l kapab parèt pi pre. Kisa m sonje de kòb sa? Kisa m sonje de kòb sa? M sonje pa twò lontan de sla, nan kòmansman ane 2000 lan, mwen te achte, alò nou sonje kòm m gentan raple nou, videyo chandèl k ap chante kanaval 2001 an, Kale Wès, li di 25 goud pou yon dola. Alò yo t ap plenyen alepòk, 25 goud. 25 goud sa a ke w ap gade la, li te vo yon dola ameriken. Donk, sa nou rele 5 dola ayisyen an pou yon dola ameriken. Donk, an 2023 videyo sa ap fèt, ou menm si w vle fè yon kòmantè, w a di m konbyen kòb kounye a yon dola ameriken ye pou konbyen goud ayisyen. Mwen sonje ke lè swa ou te kapab achte 25 goud fritay, ou t ap manje vant plen. M sonje ou ka achte 10 goud bannann, e alepòk, lè yo achte 10 goud bannann, yo ba ou 10 grenn bannann fri. Ou kapab achte 10 goud vyann, 5 goud akra, w ap manje trè byen. 2004, 2005 yo, m sonje 2004, 2005 avan m kite Ayiti, yo te konn ap vann de gwo pate, pate lè maten, pate chodyè, yo mete tout bagay anndan l, yo mete ze, yo mete hotdog pou 25 goud sa, gwo pate. Ou te kapab achte 5 kibi nan manje, 5 kibi. Kibi a te 1 dola, ou te kapab achte 5 kibi. M sonje, lè m retounen ann Ayiti ankò, petèt 2012, m kwè, yon grenn kibi a t ap vann 25 goud la. Donk, lè m kite Ayiti, aprè kèlke zane aprè, kibi a poutèt li vin monte 25 goud. Ou te kapab achte yon pla manje nan lari a, nan mache Petyonvil, tout kote ou kapab achte yon manje 15 goud, w ap bwè yon koka, yon kola, yon bagay kanmenm pou 10 goud oubyen ou achte yon manje 4 dola, w ap bwè yon bagay kanmenm avèk 25 goud sa a. Of course, ou te kapab peye kamyonèt avèk 25 goud la, w ap ret monnen. 5 goud ou ka desann anba lavil, sot Petyonvil oubyen ou desann anba Dèlma, ou remonte, w ap gen monnen nan pòch ou. Timoun ki pral lekòl, si w nan lekòl segondè oubyen petèt menm lekòl primè, ou te ka al lekòl avèk 25 goud alepòk. Nan kòmansman ane 2000 jiska 2005 yo, ou te kapab ale lekòl, ou te konn al lekòl avèk 25 goud sa a alèz. W ap achte papita, w ap bwè Tampico, w ap manje nan rekreyasyon, w ap fè jounen lekòl la avèk 25 goud la. W ap ka peye netwaye soulye w, tout bagay nèt avèk 25 goud ayisyèn sa a ki se yon bagay malerezman ke nou tèlman distrè kounye a, sosyete a tèlman distrè, tèlman gen bagay k ap parèt devan nou. Alò, men ni BRH la se Banque de la République d'Haïti. Nou tèlman gen distraksyon, gen bagay ki ap pote nou ale kounye a la, de bagay negatif ke yon bagay osi senp konsa, ki pa gen lontan de sela, nou bliye l. Donk, sa m ta renmen fè, m ta renmen pou yon moun ta di m kisa ke li menm li te konn achte oubyen kisa l sonje, ki memwa, ki souvni ke l sonje li te kapab achte avèk 25 goud sa. M pa di yon lòt 25 goud, m ap pale de 25 goud sa nan epòk pa l la. M pa konn ki ane egzakteman 25 goud sa kòmanse, men m si ke se dans les années 90, apre Jean-Claude Duvalier fin ale, yo kòmanse sèvi avèk kòb sa yo. Donk, si gen yon moun ki konnen, ki vle fè kòmantè, ki vle di sa l sonje, sa l konnen de kòb sa, please let us know. Fè yon kòmantè. Men m panse ke se gen anpil moun ki gen dwa, bon, jèn timoun kounye a k ap vini, ki gen dwa pa menm konnen kòb sa oubyen ki te konn sèvi ansanm avèk li. Ayisyen, nou pa pran swen lajan, nou pa konsève. Ayisyen pa gon bous, pa gon on valiz, on bagay pou l mete kòb la. Nou bouchonnen kòb la jan n vle, nou chifonnen l, nou chire l, nou pa byen jere kòb yo menm. E m panse tou ke 25 goud sa a, li te pi bon. Bon, sa se mwen menm, paske se te epòk pa m nan. M te pi renmen kòb sa ke sa k vin apre l yo. Kòb ki vin 2004, 2005, 2000. Kòb sa yo, m pa t renmen yo menm. Kòb bisantenè yo, m pa t trè renmen yo menm. M panse sa se te yon 25 goud ki make anpil jèn, anpil moun ki de 30 a 40 an sonje kòb sa trè byen. Ok, donk n ap fini videyo a la. Like I said, si ou gen de souvni de kòb sa, please, pataje l ansanm avèk nou. Ok. Donk, m ap fini videyo a la. Se yon kòb trè senp. Nou wè drapo a. Ok. Alright, thank you.